Ti mesye sa k gen la, nou pati ankò pou wikenn nan wi, pa gen kanpe non, yon kot 20 pou samdi si Dye vle, bèl bonè, ann ale pou samdi si Dye vle, bèl bonè ann ale. Samdi si Dye vle nou gen Brighton k ap jwe ansanm avè Everton. Nan match sa n ap pran 2.5 gòl, l ap gen 3 gòl andedan match la, byen rapid l ap gen 3 gòl andedan match la. Epi nou gen Lille k ap jwe ansanm avèk Arsenal, andedan match sa ankò n ap pran 13.5 chout Arsenal, nou p ap kouri fò non, nou konn Arsenal te nan Lig dè Chanpyon, nou p ap kouri fò n ap pran 13.5 chout Arsenal andedan match sa. Epi nou gen Napoli k ap jwe ansanm avèk Florentina, n ap pran 1.5 gòl andedan tout match, sa vle di ap gen 2 gòl andedan match sa. Epi nou gen Real Oviedo k ap jwe ansanm avèk Girona an Espay, n ap pran 1.5 gòl ankò andedan match sa, sa vle di match sa ap gen 2 gòl andedan l ankò byen rapid. Epi nou gen Osasuna k ap jwe ansanm avèk Villarreal, match sa ankò n ap pran 7.5 kònè andedan li, l ap gen 8 kònè andedan match sa byen rapid. Epi nou gen Levante k ap jwe ansanm avèk Atletico Madrid ankò, match sa ankò nou p ap kouri fò sou li non. N ap pran 8.5 kònè, sa vle di ap gen 9 kònè andedan match sa, nou p ap kouri fò, paske ekip sa yo te nan Lig dè Chanpyon e wikenn nan ka gen pwoblèm, nou p ap kouri tèlman fò ladan li. Epi nou gen Paris FC k ap jwe ansanm avèk Marseille ankò. Match sa ankò nou p ap kouri tèlman fò ladan l ankò. Match sa ap gen 3 gòl andedan. N ap pran 2.5 gòl andedan match sa, l ap gen 3 gòl andedan match sa. Byen rapid, nou gen yon kot 20 pou n al fè kòb byen rapid ladan li. Epi nou gen lòt fich n ap vin ankò. Abòne, pa bliye abòne, pataje. Mete tout videyo nan favori depi nou lage fich yo pou w jwenn yo.